Non m se Wilson Manuel. Mwen kontan anpil jodi a pou m fè yon ti pale ansanm avèk manman yo. Jodi a se yon jou menm jan ak tout jou yo. Konsa tou se yon jou espesyal ke yo mete apa pou manman yo. Manman, kote w ye a, manman pa m nan, sa ki te fè m nan, m ap swete w bòn fèt. Jounen sa a, li dwe yon gwo e yon bèl jounen pou ou. Manman yo se poto mitan, yo fè anpil sakrifis anndan sosyete a pou yo pèmèt nou sa nou ye a. Manman yo jwe tout wòl. Menm si manman an te nwa, menm si l te blan, menm si l te wo, menm si l te kout, yo fè anpil sakrifis pou yo fè nou sa nou ye jodi a. Pote nou 9 mwa, bebe, pipi nan kabann, fè tout kalite dezòd tata, yo toujou sipòte nou e yo toujou pran chaj yo a 2 bra. Manman toujou genyen anpil, anpil sansibilite pou pitit li e l prè pou l foure men l nan dife pou kapab sove lavi pitit li. Manman yo, yo vrèman chè. Pa gen anyen ke w ta kapab konpare avèk yon manman. Pa gen anyen ke w ta kapab bay pou yon manman. Manman, li iranplasab. Pa gen anyen ki kapab ranplase manman. Nan kèlkilanswa peyi kote y ap viv, nan kèlkilanswa kote yo ye, ebyen, manman yo, yo toujou fè tout sa ke yo konnen yon fason pou yo kapab soutni pitit yo, demen si Dye ve, pou pitit yo kapab kèlke choz. Nan moman sa a, nou pran tan sa pou nou òganize moman sa a pou nou di tout manman bòn fèt, pou nou di yo ke nou renmen yo. Manman ayisyèn yo menm, yo fè anpil sakrifis. Yo kouri monte, yo kouri desann. Pafwa yo riske sou tèt yon machin. Pafwa yo riske sou do yon bèt, yon bourik, yon cheval, yon milèt pou kapab al achte byen lwen. Epi pou y al revann byen lwen. Mezanmi, manman yo, pou sakrifis ke yo fè anndan sosyete a, nou pa gen anyen ke nou ta kapab ba yo, nou pa gen anyen ke nou ta kapab ofri yo, ke di yo mèsi. Kèlkelanswa kote w ye a, depi w se manman, mwen kontan jodi a pou m voye yon gwo remèsiman pou nou. Manman ann Ayiti, manman New York, manman Kanada, manman Chili, manman Brezil, manman menm si l te blan, menm si l te nwa, depi se manman, ebyen jodi a, n ap swete nou tout bòn fèt. Mwen gen plezi, jodi a, pou m òganize yon si bèl tab konsa, jan ke n ap gade la, jan ke m pral prezante nou la, se pa grand choz, men se aksyon an ki konte. Ok, mwen prepare tab sa a nan memwa oubyen pandan moman jounen espesyal sa a, yon fason aske pou nou onore manman yo, pou nou di yo mèsi, pou nou montre yo kòman yo chè pou nou. Ann Ayiti, nan peyi m, lè yon moun mouri, yo toujou achte gwo jèb flè pou depoze sou sèkèy yo pou montre kòman yo renmen yo, kòman yo te atache ansanm avèk moun sa a. Men mwen menm Wilson Manuel, mwen di ke tout vrè lanmou an, tout vrè love ke nou dwe bay moun yo, notamman manman yo, se toupandan ke yo vivan. Manman cheri, ou menm ki te mete m sou tè an, m ap swete w bòn fèt, ke jounen sa a kapab yon jounen espesyal pou ou. Nou pral pase nan prezantasyon sa ke nou te prepare pandan jounen sa a pou manman yo pandan peryòd fèt manman. N ap pase a nimewo 1 an, ki se yon gwo gato ke nou prepare, nou achte pou manman yo, ki make Feliz Dia Mamita. Ok. Answit, apre bèl gato sa a, nou gen anpil dekò sou li, kote ke nou gen bouke flè sa a, ok, nou konnen flè, se yon bèl bagay, tout moun renmen flè, flè li trè atiran, ok, epi nou gen yon ansanm de bonbon, sa ke bò isit la nou rele gayeta, epi nou konnen nan kwizin ayisyèn yo, hein, ou pa ka pase nan kwizin ayisyèn pou pa jwenn manje, e manje sa a, souvan li toujou diri. E se sa k fè, Gen fanm, de fanm jodi an ki prepare tout sa ke nou wè la yo, yon fason aske pou nou kapab prepare tab sa pou nou. La nou genyen vyann poul. Nou konnen manman yo, yo renmen anpil konsome diri ansanm avèk poul oubyen diri ansanm avèk sòs poul. E se sa k fè nou mete diri, nou mete poul sou tab lan pandan jounen an. Answit nou konnen ke nan kwizin ayisyèn yo toujou, yo toujou renmen kòmsi lè gen fèt k ap fèt, oke, kote ke pou genyen kremas. Ebyen pandan peryòd fèt sa a, pandan jounen espesyal sa a, se mwen menm menm Wilson Magnol ki prepare boutèy kremas sa a yon fason pou m te kapab dekore tab mwen an ansanm avèk li. Manman yo, m ap di nou bòn fèt. M p ap janm sispann di nou bòn fèt e m p ap janm sispann remèsye nou pou kontribisyon ke nou pote pou nou menm anndan sosyete a. Sou tab sa a, genyen 2 limonad. Sa ke w ap gade la a, se limonad, ok, se yon sòt de ji, ok, se limonad ke yo ye. Gen plizyè savè ladan yo, men mwen menm mwen te chwazi vini ansanm avèk 2 savè, ok, ki se savè sa, ki gen koulè woz sa, epi answit limonad vè sa ke m te chwazi dekore tab mwen an ansanm avèk li. Answit nou gen diven. Nou konnen Ayiti yo pa twò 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 konsome diven sitou nan zòn ki a la kanpay yo, yo plis itilize diven nan moman legliz lè y ap bay lasèn. Men mwen te kontan pandan jounen sa a pou m te kapab dekore tab mwen an ansanm avèk yon lit diven. Bò isit lan, lè y ap konsome diven an, le pli souvan, lè gen anpil fredi, ou konn wè ke yo mete zoranj yo koupe ladan. M ap vin avèk yon videyo pou nou, men jodi a mwen te deside dekore tab mwen an avèk yon lit diven. Answit, nou genyen Coca Cola. Nou konnen nan fami ayisyèn yo, yo itilize Coca Cola anpil, ok, se sak fè mwen chwazi dekore tab mwen an ansanm avèk Coca Cola sa. Nou genyen Sprite, ok, sou tab nou an tou, sou tab dekorasyon nou an, paske nou konnen ke an Ayiti, sitou, yo toujou renmen konsome Sprite. Epi nou genyen pwanye de sirèt sa, ok, menm si ou wè ke sirèt la, li pa anpil, men gen yon ti pati pou chak manman, ok, chak moun ap gen posibilite oubyen gen posibilite pou fè yon ti souse, paske se jès la ki konte, se jès la pou mwen menm ki konte. Donk mwen kontan anpil, ok, mwen kontan anpil jodi an pou m pote yon bèl tab pou nou ki byen dekore jan ke nou wè sa la, avèk yon ansanm de glob, ok, sa ke nou rele blad bò lakay pa nou. Donk touswit m ap genyen pou m pase kote ke m pral koupe gato a la a, ok, m pral manje yon bèl mòso gato, ok, nan non manman yo, paske jodi an la a se fèt manman ke li menm li ye. Yon manman rete yon manman. Gen de manman, yo toujou sansib pou pitit yo, yo toujou ap kòmsi adore pitit yo, paske pitit yo se pa yo, e gen de manman ki toujou di, pitit mwen se tèt sèkèy mwen ke l ye. Ok, donk manman yo, yo toujou valorize pitit yo, yo toujou renmen pitit yo, e youn nan bagay manman m toujou di, manman toujou prè pou mouri pou pitit, men pitit pa janm prè pou mouri pou manman. Menm si manman te rich, menm si manman te pòv, li sipoze jwenn menm apresyon, li sipoze jwenn menm love lan, li sipoze jwenn menm lanmou an. Donk, nou menm souvan, nou konnen gen yon seri de moun ki toujou ap maltrete manman yo. Pa maltrete manman nou. Bay manman nou anpil love. Paske manman nou fè anpil sakrifis jodi an pou nou kote nou ye an. Donk, mwen pral koupe gato an la, ok. Ou menm ki jwenn videyo sa a, moun ki pote videyo sa a pou ou, li rele Wilson Manuel. E videyo sa a rive lakay ou gras a Anba Kalbas Info ki pèmèt ke videyo sa a rive lakay ou. Donk, toutfwa, ou menm ki jwenn videyo sa a, pa kenbe l pou kont ou. Donk, pataje l ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo kapab wè l. Sa ke w wè a, sa ke w tande a, yo menm tou, pou yo kapab tande l. Ok, m pral pase dirèkteman, nou pral koupe gato a. Ok, èske m fò, hein? M pral gade pou m wè. Feliz dia mama. Feliz dia mama pran kou. Ok, ah, m bon sou li. M bon sou li. Bonne fête mamita. Bonne fête mamita. C'est très bien, c'est très cool, hein? Très cool, très simple. Hein, lòske ou ap koupe gato. Gen anpil moun ki pa konn koupe gato, hein, koupe a se youn, leve a se yon lòt. Yep, koupe a se youn, leve a se yon lòt. Hey, ya! Ok, kameramann nan souri la. Bop, ok, kameramann nan souri. Dakò, merci beaucoup. Menm si l sòti nan nò, menm si l sòti nan sid, kèlkilanswa loryan, le nò, le midi et loksidan, manman rete manman. Ok? Donk, m ap manje gato a la. Super. C'est super. Ya, bueno. Mèsi anpil ak tout moun ki resevwa videyo sa a. Mèsi anpil a manman yo ki chwazi gade, ki chwazi pataje ansanm avèk yon lòt manman. Donk, lè w jwenn yon bagay ki bon, ou sipoze l pataje l ansanm avèk lòt moun. Mwen santi m kontan jodi an pou m te kapab òganize jounen sa a, ok, pou m te prepare bèl tab sa a, epi pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avèk manman yo. Pa bliye, non m se Wilson Manuel, m kontan anpil. Sa vrèman fè m plezi. Merci beaucoup. N ap kwaze pou yon lòt videyo ankò. Tchaw!